Aswè a, sè Amy. Bon, jiskavan nou kòmanse emisyon an, m ap mande w pou fè yon kout lapriyè pou nou konnen tout sa n ap fè, nou sipoze kòmanse l pa lapriyè. Ok, n ap priye Bondye. Senyè, mèsi pou grandè ou, mèsi pou sa ou ye. N ap mande w, Senyè, beni nou e konsa pawòl ou ki pral pale va edifye anpil moun. Nou di w mèsi, nou priye w konsa o non de Jezi. Amen. Nou salye moun ki Ayiti, ki ap gade nou. Nou salye sa yo ki Ozetazini, Kanada, Chili, Brezil. Kenpòt kote ou ye, nou salye w nan non Jezi. Pastè Dax? Ok, nou salye tout moun e nou di yo byenveni nan emisyon e jodi a nan konesans pawòl Bondye. Ok, emisyon sa a n ap jwenn li chak semèn. Pa bliye, lè w ap gade l, like, abòne, epi kòmante. Epi fè nou konnen kote w ap gade nou, se trè enpòtan. Epi a chak fen emisyon, n ap oblije salye chak grenn moun ki pran du tan, ki t ap gade nou e ki konprann emisyon n ap fè a. Emisyon sa a li rele Nouri Nanm pou Kris. Pastè Das, kisa w gen pou pèp la jodi a? Jodi a nou pote l e revelasyon Bondye a se nan Sòm 19 kote ke David li menm li t ap eksplike la grandeur de Dieu. Oh waw sa se yon bèl bagay Pastè Das ou konnen gen anpil moun ki pa konnen grandè Bondye nan lavi yo paske Bondye sa tèlman gran si yon moun te konnen grandè Bondye anverite jan wè otè a di si nou te konnen bout Bondye nou tap manje grenn je Bondye esplike pèp la davantaj pou yo konnen kisa grandè Bondye ye. Grandè Bondye se lòske n ap gade syèl la, zetwal yo, e n ap gade pyebwa, e n ap gade ou menm k ap fonksyone, ou mache, ou kouche, ou dòmi, e tou sa monte montre ke grandè Bondye a, epi yonn nan bagay ke ou ka imajine la grandeur de Dieu plis, èske w wè gen yon poto ki kenbe syèl la? Èske w wè sa? Hein ou pa wè sa men syèl la pa janm repare la nati pa janm repare hein pa janm manke pwason nan lanmè a Bondye fè pwovizyon chak jou sa vle di ke la grandè de Dye son bagay ki trè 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 mèveye. Ebyen si m byen konprann pastè Das se kòmsi grandè Bondye yo moun pa ka fin defini l paske li tèlman gran li tèlman yon bagay kòmsi moun pa ka fin konprann. Non, ou pa ka fin konprann li paske ou menm, mwen menm fason Bondye pran mwen, li gen dwa pa fason ke li pran ou. Exactement. Ou ka eksprime la grandeur de Dieu fason Bondye geri ou, fason Bondye rezoud pwoblèm ou e fason Bondye li menm li delivre ou. Chak moun ka eksprime la grandeur de Dieu yon fason. Ya, sa w di a tèlman vrè pastè Das, ou konn reyalize gon moun ou wè l yon fason, ou di l, ou wè moun nan kontan, moun nan pa gen kòb, moun nan pa gen nan gran, pa gen gran travay, ou wè moun nan kòmsi kè l kontan, l ap di w konsa men sa Bondye nan lavi l. Epi w ap jwenn yon lòt tou, li gen dwa konprann Bondye se paske Bondye ba l kay, paske Bondye ba l tout sa l gen bezwen. Sa vle di chak grenn moun, nan mezi yo genyen, yo ta sipoze wè grandè Bondye. Bon, sitou lè nou, kenpòt moun ki dòmi li leve, l ap respire, l ta sipoze wè grandè Bondye nan lavi l. Wi, sè Hermine, chak moun ta sipoze adore Bondye. Poukisa? Se paske lè w leve maten, lè w leve maten, e gen anpil fwa ke gen moun k ap chèche lajwa, yo pa jwenn lajwa. Men le peu que Bondye, le peu que ou genyen, se pa lajan k ap fè w gen la, k ap fè w gen lajwa, sè Hermine. Ou tande? Fidèl mwen yo, se pa lajan k ap fè nou genyen lajwa, men se fason ke Bondye rantre nan lavi ou, fason ou konprann Bondye, e fason ke ou bay Bondye premye plas nan vi ou, ebyen, chak jou, e ou kapab kriye, leve men w anlè, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi, Letènèl, nous a secouru. Pastè Das, èske se moun ki asepte Jezikri sèlman ki ka pale de grandè Bondye oubyen kenpòt moun ou ye depi ke ou an vi ou dwe pale de grandè Bondye? M ta renmen konnen sa paske gen moun nan ki pa kyè, li wè l dòmi l leve, li nan tout aktivite l. Li teni kont kòmsi se kapasite l, kòmsi se fòs pa l, men l pa konnen se gras Bondye fè l ki fè l an vi, ki fè gen de bagay l ap fè. Pale nou enpe, èske se moun ki asepte Jezikri sèlman oubyen kenpòt moun ou ye depi w ap viv ou sipoze konnen Bondye gran nan lavi w? Chak jou, chak moun ki fèt ki an vi dwe bay Bondye glwa. Amen. Kit li aksèpte Kris, kit li pa aksèpte Kris. Regardez bien la grâce de Dieu. La grâce de Dieu se pou nou tout. Amen. E lè Bondye ap fè lapli, regardez, li fè lapli tonbe nan jaden, kit ou te konvèti, kit ou pa te konvèti. Bondye bay nou souf, kit ou te konvèti, kit ou pa te konvèti. Bondye bay nou manje, kit ou te konvèti, kit ou pa te konvèti. Sa vle di ke chak moun k ap respire, depi w konnen ou egziste, gen yon Dye anwo nan syèl la, ou kapab tou senpleman enkline devan. Amen, amen. Yeah, enkline devan. Ebyen, sa vle di, daprè ou menm oubyen daprè Labib, kenpòt moun ki an vi sipoze bay Bondye glwa, sipoze wè grandè Bondye nan lavi yo. Wi, e se menm jan se sa David t ap kontanple dan le Psaume 19, kote David te chita a, li t ap gade mouton, ebyen ke David t ap kontanple lanati. E lòske David t ap kontanple lanati, li t ap gade ke mèvèy Bondye, ebyen, se sa k fè ke li ekri sòm sa a pou montre ke Bondye mèvèy. E kote l chita a, e ke li t ap gade zetwal. E yonn nan bagay ke ki kontanple David, se lòske David gade yon lannwit pase, yon lòt lannwit vini. Yon jounen pase, yon lòt jounen vini. E pa gen moun ki ka anpeche jounen sa a vini, pa gen moun ki ka anpeche lannwit lan vini. Sa vle di David kontanple la glwa de Dye, e pou sa chak kretyen k ap adore, ki nan prezans Bondye, on dwa toujou manifeste, alelouya, la glwa de Dye. Amen, amen, amen. Sa se bèl pawòl, Pastè Das. Ou konnen, dèfwa, lè w ap kontanple grandè Bondye, ou konnen kenpòt pwoblèm ki devan w, ou bliye pwoblèm nan. Yes! Paske, Pastè Das, ban m esplike w. Gon pwoblèm ki ka rive devan w, m pa konnen ki moun ki ka konn twouve nan sitiyasyon sa a. Moun nan al lopital, doktè di l pa gen chans. Epi pandan doktè di moun nan pa gen chans, moun nan, si l te konn al legliz oubyen sa w te konn pale l de Bondye oubyen l te konn ap tande yon bagay mirak Bondye konn fè. Epi moun nan kòmanse tonbe l nan kantik oubyen l ap fè rezime de sa l konn tande grandè Bondye. Ou konnen moun sa kòmanse loure Bondye, l ap gade sa Bondye konn fè deja epi li konn jwenn gerizon l? Sa chak jou. Bondye vizite nou chak jou. Yes. Chak jou. Kit ou konvèti, kit ou pa konvèti, Bondye ap fwape nan kè w. E menm lè ke ou malad, swa ou a lopital, Bondye pa abandone w. Se sèlman ou bezwen bay Bondye chans pou rantre nan lavi w. Pou l fè travay Pou l fè travay ke li bezwen an. Paske Bondye se yon doktè pa ekselans. E se pa moun k ap pran presyon nan men moun. E souvan fwa, vre, doktè yo di pran. Yeah, paske yo limite, se pa fòt yo. Yeah, yeah. Men Bondye di pran an kontinye. Kontinye. Se apèn l ap kontinye pou Leseyè. Sa vle di ke nou chak kretyen ki la, nou bezwen mete lafwa nou nan Bondye. Pastè Das se bèl pawòl. Sa vle di, kisa ou ankouraje chak grenn moun ki ap tande nou, kit moun nan konvèti, kit moun nan pa konvèti, kòm emisyon sa rele Nouri Nanm pou Kris, sa vle di moun, kenpòt moun k ap viv, ki an vi, yo sipoze bay Bondye glwa, kontanple grandè Bondye, pou moun nan pa panse, si l ap viv se paske li gran, paske l gen lajan, paske l gen relasyon, men se yon gras, se yon favè Bondye fè l. Ok. E la, e m kapab di chak moun ki egziste genyen de tikè. Ok. De tikè. E nou souvan fwa, nou konn monte avyon, nou pran avyon, nou pati, e yo fè nou fè de bò tikè. E pou Bondye, nou fè de bò tikè. Kit ou konvèti, w a prale, kit ou pa konvèti, w a prale. Se lavi ou mouri. Yes, yes. Paske Dieu a un carrefour. E kafou a ke, kèlkeswa ou te rich, kèlkeswa ou te pòv, kèlkeswa nan nenpòt klas ou te ye nan sosyete a, Dieu genyen de tikè. Li ba w premye tikè a, ou viv, dezyèm tikè a, w ap retounen vin jwenn li. Paske fò w mouri. pastè Das pawòl sa yo bèl, lè w ap tande yo santi w ap viv, ou santi w gen espwa, paske se sa, ou wè pi gwo zanmi on moun ta sipoze genyen pastè Das, ke pou fin asepte Jezikri, se labib. Fè Bondye zanmi w. Fè Bondye zanmi w. Fè Bondye zanmi w. Paske se pawòl sa yo, se labib ki pral ede w pou avanse, pou konnen grandè Bondye, kisa Bondye fè, kisa l ka fè. Paske moun ki pa konnen Bondye, lè doktè, pa egzanp, si moun nan malad oubyen moun nan gon pwoblèm, li pa ka jwenn solisyon, nou konnen kriye moun nan tande kriye. Men ou menm ki kretyen, se vre ou ka kriye pou yon segonn, ou ka kriye pou yon minit, yon jou, men aprè lè w fin ouvri Bib ou, Bondye ap ba w pawòl kanmenm pou l kapab konsole w. Epi avèk pawòl sa w vin jwenn nan, ou di, non, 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 m p ap mouri, non, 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 pwoblèm sa p ap tiye m, non, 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 pwoblèm sa p ap fè mwen soufri ankò. Se fini. Zanmi mwen yo, fidèl mwen yo. Si fanm ki t ap pèdi san pandan 12 an te pèdi lafwa, li pa t ap jwenn gerizon. Amen. A vle di ke kèlkeswa maladi ke ou genyen, menm si ou ta tcheke tout kalite medsen ki genyen sou latè yo di ke yo pa ka fè anyen pou ou. Remèt lavi w a Bondye. Bondye gon dènye solisyon. Amen. Ou wè dam sa? Li pat menm ki moun ki te konvèti. Se yon moun te sèlman tande pale de Jezi. Epi moun li jwenn chans li. Sa vle di ou menm ki konvèti, ou menm ki asepte Jezi deja, pa ba tèt ou pwoblèm pou ti sa k vin devan w lan. Kenpòt jan li ye, fè Bondye konfyans. E ou menm tou ki poko asepte Jezikri, rantre paske se pou ou Bondye te mouri. Pa gade sou eta w, pa gade sou sa w fè deja, kenpòt jan w ye, Bondye prè pou li kapab resevwa w, de bwa louvri sèlman, fè l konfyans, pandan de bwa louvri, l ap rele w, ou menm avanse sou li. Wi, kèlkeswa ou te nan badji, ou ka tande l. E kèlkeswa kote w ye sou planèt la, ou ka tande l. Paske Bondye vle ke ou fè zanmi avè l. E kèlkeswa e sa ki ap ravaje w, petèt ke ou gen dwa pa gen solisyon pou li sou tè sa, men pa bliye, Kris se enjenyè lavi chak moun. E nou chak ki la ke Kris konnen non nou. Kris rekonèt ou kòm pitit li. E kèlkeswa sa ki ta va ravaje w, Kris se meyè mekanisyen pou repare tout machin ki kraze. Amen, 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 amen. Nou di Bondye mèsi e pou tan sa a nou pase, men se chak semèn n ap jwenn yon emisyon konsa ki ap pale w de nanm, ki ap pale de lavi w an Jezi, kòman pou kapab nouri nanm ou. Emisyon sa a, chak semèn w ap jwenn li, e kenpòt kote ou ye, nou mande w pou like, pou abòne, epi pou fè kòmantè, epi pou nou kapab salye ou nan fen emisyon an. Pastè Das, ki dènye konsèy oubyen ki dènye sa ou vle di chak grenn moun k ap gade w la? Chak grenn moun k ap gade m la jodi a, nou vle fè ou konnen ke kèlkeswa ou te aksepte Kris, kèlkeswa ou pa te aksepte Kris, fè Kris vin zanmi w. Li Labib. Louvri la parole de Dieu, la Bible. E Bondye p ap manke beni w. E jodi a, nou te jwenn pawòl la, se nan Som 19. Kontinye ay li Som 19 e wa wè la glwa de Dye e Bondye va pale avèw tou. E nou remèsye ou menm kap gade nou e Bondye e pran nòt de sa e kontinye e kontinye gade nou paske chak jou nap pote bagay de nèf, bagay pou ki ede w nouri nanm ou, bagay pou ede w al jwenn Bondye. Se te yon plezi pou nou te avèk ou, pou ke nou te pale w de Bondye, la grandè de Dye. Ke Bondye beni w. Ok frè m avèk sè m yo, rete branche lòt semèn pou emisyon. Bondye beni nou.